Bonsoir tout zanmi telespektatè Paradi. Bonsoir tout entènot super branche emisyon Dwa e Devwa. Bonsoir PDG Jean Claude Charles. Bonsoir Jacques Alex ki se kolaboratè dirèk nou. Bonsoir tout moun e jodi an se samdi, yon lòt samdi. Nou la kòm dabitid pou nou prezante nou emisyon Dwa e Devwa. E chak samdi, m di l e m redi l, m pap janm sispann di l, emisyon sa se yon inisyativ sitwayèn. Emisyon sa se kontribisyon nou, se kontribisyon PDG a Jacques Alex, se kontribisyon mwen menm, Mèt Edito Jacques Isidore, nan an kèlke sòt gwo travay ki dwe fèt pou ke nou rive nan yon sosyete de dwa. Se toujou menm ekip la ki la pou sèvi nou. Mèt Edito Jacques Mésidor, avoka o bawo de Cap Haïtien, ki ap gade nan sou ekran ou, epi Jacques Alex, ki se kolaboratè dirèk nou, ki nan reji an, e kèlkeswa sa nou fè, nou di, byen ou mal fè, se gras a Jacques Alex. Donk nou la yon fwa ankò, lòt samdi se vre, men nou la pou nou prezante nou emisyon an. Nou konnen ke se prèske yon obligasyon. Se yon obligasyon pou mwen menm, pou Jacques Alex k ap prezante emisyon an, se obligasyon tou, se devwa pou nou menm, pou nou vin an kèlke sòt swiv emisyon an. E feedback yo pa move, m renmen reyaksyon yo, e sa gen lontan ke emisyon ke m fè yo, se dè emisyon ke m fè an fonksyon de reyaksyon moun yo, an fonksyon de kesyon ke moun yo ap poze. Donk sa montre tout enterè ke nou gen pou emisyon an. Donk, yon fwa ankò nou la, e nou pral pati pou yon 50 minit a 1 è de tan, n a pral pale dwa e devwa, n a pral pale an kèlke sòt pou ke finalman yon jou nou espere ke nou kab viv yon sosyete de dwa, nou kab viv yon sosyete kote ke jistis la li vin an kèlke sòt yon byen ke chak moun kapab benefisye efektivman. N ap pran premyè poz nou, e lè nou retounen, n ap retounen nan sijè ke nou gen pou nou devlope jodi a. Konbyen kay ak antrepriz ki t ap plonje nan fè nwa si moun Okap pa t gen R&B Construction et Quincaillerie? Nan nimewo 96 ri 11 et 12 H, nan mitan vil Okap, se la a R&B Construction et Quincaillerie chita pou l desèvi tout yon rejyon. Nou vann e enstale sistèm solè. Nou vann inverter tankou Sunny Island, Sunny Boy, Power Mister Hybrid, Inverter Hybrid, e G4, soti 3 pou rive 12 kilowat. Nou san limit. Nou gen batri lityòm e Power Mister 10 ak 14.3 kilowat, batri Pitès ak batri Power Mister 5 kilowat. Nou gen pano solè mono 460, 550 wat, 600 wat, bifasyal Trina, JE Solar, Canadian Solar, se nou pi rèd. Depi l monte nan lespri w, nenpòt sa l te ka ye, rele nou, si l pa deja la, n ap kòmande l nan yon bat je. R&B Construction et Quincaillerie, nimewo 96, ri 11 et 12 H, o Cap Haïtien. Rele nou pou enfòmasyon ak kòmand nan 36 93 46 57, 41 11 00 40. Ekri nou nan rbquincaillerie@gmail.com. Avèk R&B Construction et Quincaillerie, chaque détail compte pour bâtir l'avenir. Soti nan zantray Lamerik, kote ki gen pi rich plantasyon diri sou latè yo pou rive sou tab kizinyè ann Ayiti, nou chèche pote ba ou pi bon diri a, diri tchako. Depi nan simen plante grenn pou rive nan keyi ranmase diri, travayè Riceland yo itilize teknik jaden ki pi modèn yo pou bay yon diri kalite wòdpòte koupe dwèt, diri tchako. Chak grenn diri tchako trete avèk anpil atansyon nan youn nan izin Riceland yo, kote chak ti detay kontwole nan konpyoutè. Sa pèmèt yo soti ak pi bon diri ke w ka jwenn kèlkeswa kote sou latè a. Diri tchako. Tout bon jan swen diri mande, tout konesans ak teknoloji modèn yo itilize yo, se pou garanti nan chak sak diri tchako, yo mete diri k pi bon an. Nan chak kiyè diri tchako w ap jwenn menm kalite ak menm gou fonn nan bouch la. Nan chak asyèt e kèlkeswa resèt la, pa gen pi bon pase diri tchako. Diri Tchako kalite wòdpòte, pi bon diri ameriken ak yon pri tout moun ka abòde. Se sa k fè diri Tchako vin number one ann Ayiti. Plis enèji, pi bon kalite pou pi bon pri. Diri Tchako, se li k pi bon. De rechèf, bonswa tout moun. E jan m sot di l talè, jodi a se samdi, nou konnen ke nan lè sa a, se emisyon Dwa e Devwa ki rantre lakay nou. Jodi a, nou genyen 2 tematik. Nou gen 2 tèm ke nou pral an kèlke sòt devlope. E malerezman, yonn nan yo gen rapò avèk dwa sivil e lòt la gen rapò avèk dwa penal. Men, fas a ensistans zanmi ki te an kèlke sòt mande m pou m fè, pou m pale de bagay sa pou yo, m te di ke piblik la p ap konprann sa mal, yo p ap di ke sa se yon kesyon de metòd, poukisa m ap soti nan dwa sivil, m pral nan dwa penal, poukisa ke m pa pale sèlman de bagay ki gen rapò avèk sivil, e nan lòt emisyon, m a pale de bagay ki gen rapò avèk dwa penal. Men m panse ke nan yon emisyon parèy, moun yo se yo ki an kèlke sòt gen primote. Se pa kesyon ke m metodik nan sans ke m pran dwa sivil oubyen dwa penal, m ap eseye metodik nan eksplikasyon ke m pral ban nou, nan presizyon ke m pral ban nou. Men, lè nou poze yon kesyon, m pa vle ke anpil tan pase, alò ke lè moun nan poze kesyon an, m rasire w ke moun nan li menm l ap tann repons lan. Samdi sa a, pa egzanp, li te poze kesyon, men samdi sa a l ap tann repons lan. Vwala ke m ka fè emisyon an yon lòt samdi, epi moun nan pa tande repons lan, petèt ke gen yon pwoblèm, petèt ke gen yon rezon oubyen yon lòt ki fè ke li pa gen chans tande emisyon an. Menm si m toujou raple sa, kèlkeswa moun ki rate emisyon an, lè w rate l la, ou ka jis ale sou YouTube epi ekri emisyon Dwa e Devwa, Tony Paradis, w ap klike, y ap ba w majorite emisyon yo, pou m pa di y ap ba w tout emisyon yo. Donk jodi an, premye tèm nou pral devlope gen rapò avèk la posesyon. La posesyon. Kisa, alò moun nan di m ke kisa yo rele posesyon, kilè yon moun ka di ke l an posesyon de yon byen imobilye, posesyon de yon imèb. Avan ke m rantre nan sijè an kèlke sòt, m ta renmen presize pou tout zanmi telespektatè k ap swiv emisyon an ke gen yon grann diferans antre la propriété et la possession. Pa egzanp, yon moun ki gen yon imèb, swa yon mezon oubyen yon teren, se yon imèb, e moun nan gen dwa okipe imèb la a tit de, alò, moun nan ka pwopriyetè, de menm ke moun nan gen dwa sèlman an posesyon, se yon posesè. Men ki diferans ki genyen? Kilè ou pale de pwopriyete, pwopriyetè? Ou pale de pwopriyete, an kèlke sòt, se lè ke moun nan genyen yon, sa m te ka di, yon lyen moral antre li menm e byen sa a. Moun nan konnen ke kèlkeswa nan men moun ke byen sa ye, men byen sa se pou li. Kèlkeswa kote i ye, byen sa se pou li. Moun nan gen yon kay, pe enpòt ke li pa nan kay la. Moun nan gen yon teren, pe enpòt ke li pa sou teren, men li konnen teren sa se pou li. Gon lyen moral antre moun nan e byen an. E lyen moral sa a, se yon dwa, e dwa sa a konsakre pa yon tit. Pa yon tit. Se yon tit ki fè moun nan devni yon pwopriyetè. Pa egzanp, e se sa k fè m toujou di ke yon moun ki gen yon imèb, lè ke w di imèb sa se pou ou, se byen w, fò w gen yon tit. Se sa moun yo rele yon tit de pwopriyete. Fò w gen yon tit ki detèmine efektivman ke byen sa a se pou ou. Donk ou menm, tit sa a fè de ou yon pwopriyetè. Yon pwopriyetè. Tandi ke lè w pale de posesyon, lè w pale de posesyon, se yon fè. Moun nan posede espas la, san ke li pa pwopriyetè li. Men se li k nan espas la e li okipe espas la a tit de pwopriyetè. Wè sa m di? Moun nan okipe l a tit de pwopriyetè. Sa vle di moun nan okipe espas la, se kòmsi se li ki mèt ey vrèman, se kòmsi se li ki pwopriyetè ey vrèman. E si yon lòt moun pa vini avèk prèv ke se li ki pwopriyetè, enben, li la. Donk, moun nan an posesyon. Avèk la sèl diferans ke gen yon ti lyen antre posesyon e pwopriyete. Sa ka rive ke dan lè de ka, se pa moun nan ki okipe espas la. Donk, trè fasilman, yon nèg ki pwopriyetè, ou gen dwa pa sou espas la. Ou gen dwa se moun ou bay rete ladan. Gen dwa se moun ki antre ladan, ou poko mete yo deyò, pa egzanp. Men ou konnen ke ou gen tit de pwopriyetè w ki sere yon kote o moman voulu, oubyen nan moman kote ke sitiyasyon an prezante li klè, ou konnen ke w ap fè aksyon pou ke ou rekipere w, ou rekipere espas ke ou estime ke se pou ou, paske ou se yon pwopriyetè. Moun ki an posesyon an tou, sa ka rive ke se pa li ki okipe espas la tou. Le pli souvan l okipe l, men sa ka rive se pa li k ap jwi l, men lòt moun k ap jwi la konnen ke l ap jwi paske se tèl moun ki an kèlke sòt okipe, l ap jwi pou lòt moun sa a. L okipe l pou lòt moun sa a. Donk, yon moun ki pwopriyetè a fò gon tit de pwopriyete, yon moun ki yon senp posesè ou pa bezwen tit de pwopriyete. Dayè depi w gen tit de pwopriyete se yon pwopriyetè ke w ye. Tandi ke lè moun nan monte, pa egzanp se klè, c'est à la mode. Moun nan gen teren l, li gen tit de pwopriyete, gen yon lòt moun ki monte sou teren an, li fè kay ladan. Men moun ki monte sou teren ki fè kay ladan an, li pa gen kenn tit ki fè de li yon pwopriyetè. Men li an posesyon, e l an posesyon a tit de mèt, a tit de mèt, a tit de pwopriyetè. Li pa pwopriyetè kon moun ki gen dwa de pwopriyete a, kon wè moun ki gen tit la. Men, li okipe a tit de pwopriyetè. Mentenan, sa m sot pale de li la, se pou imèb. Nan kesyon posesyon, genyen yon rejim espesyal pou mèb yo e yon rejim espesyal pou imèb yo. Pa egzanp, lè w konsidere e byen mobilye yo, lalwa di ke an matyè de mèb, possession vaut titre. Sa vle di kwa yon moun, yon objè mobilye nan men moun ke li ye a, se pou li ye. Amwen ke moun nan li menm li di ke li pa pou li. Men, lalwa di, an matyè de mèb, possession vaut titre. Si, pa egzanp, on nèg gen on bisiklèt, se on objè mobilye, se on byen mobilye. Si w pa gen anyen nan men w pou jistifye ke bisiklèt sa a se pou ou ke l ye, enben, si nan men on lòt moun, lòt moun nan li nan men l nan, vwala ke ou menm ki di l pou ou, ou pa ka jistifye ke li pou ou, epi bisiklèt la se pou moun nan ke l ye, moun ke li nan men l nan. Paske lalwa di ke, an matyè de mèb, Possession vaut titre. Menm baye posesyon sa tou, li genyen des incidences sur les immeubles. Pa egzanp, gen moun ki an posesyon de yon imèb, yon teren pa egzanp, ki ka devni pwopriyetè. Si, aprè yon nonb de tan, yon moun okipe yon moun ap jwi yon espas e ke li pa t posede l pou yon lòt moun. Pa egzanp, si m an posesyon de yon imèb e ke m an posesyon swa a tit de jeran ou ot, a tit de gardyen, a tit de lokatè, menm si m te fè 100 000 ane ladan l, m pa ka di m pwopriyetè, paske toutan m te ladan, m te toujou ladan a tit de oubyen gardyen, oubyen de lokatè, donk m okipe l a tit sa. Men, si m okipe yon espas a tit de pwopriyetè e ke m gon laps de tan m fè sou li kòm m ap okipe l a tit de pwopriyetè, pa janm gen pèsòn ki di m anyen, ebyen, m pral, m vin pwopriyetè pa preskripsyon. Se sa yo rele posesyon akizitiv. M vin pwopriyetè pa preskripsyon. Aprè yon nonb de tan, aprè 20 tan, m okipe yon espas, pèsòn pa di m anyen, m pa janm kòmsi e twouble. Posesyon an kontini, inentèwonpi, pa janm gen moun ki entèwonp posesyon an. Pa egzanp, yon moun monte sou teren w, epi w ap gade, ou pa janm fè anyen. Ou pa janm voye menm yon ak pou di moun nan espas sa ou monte sou li a pa pou ou non, se pou mwen ke l ye. M ba w konbyen jou pou kite l. Oubyen espas sa pa pou ou, se pou mwen ke l ye. Moun nan monte sou espas ou, ou konnen ke ou gen tit de pwopriyetè w, se vre. Epi, ou pase 10 an, 15 an, ou anndan peyi a, ou pase 10 an, ou pase 15 an, ou pa janm fè absoliman anyen, moun nan konstwi sou espas la. Epi aprè 20 an, se lè sa ou deside ke ou pral vin fè aksyon pou ou mete moun nan deyò. Moun nan ka, an kèlke sòt, fè, ka brandi, dakò, tèks de lwa ki gen rapò avèk la preskripsyon. E lè sa, tribinal ap deside an favè l. Vwala ke ou menm ki gen yon tit de pwopriyete nan men w, enben tit de, malgre w gen tit de pwopriyete a, tit sa vin inoperan. Li pa ka fè absoliman anyen pou ou. Poukisa? Paske ou te kite yon laps de tan pase, ou pa t fè absoliman anyen. Ou pa t fè anyen. Se sa k fè nou di ke lè yon moun gen yon espas, yon imèb pa egzanp, yon teren, se alamòd, m pale de teren, ou genyen yon tit ki fè de ou pwopriyetè, ou gen yon tit de pwopriyete. Se vre ke gon lyen moral antre ou menm e espas la, antre ou menm e byen an. Se vre ke ou gon dwa, e dwa sa a konsakre pa tit de pwopriyete ke w gen nan men ou nan, men fò w trè pridan. S'il arrive ke ou kite konjonkti a fè ke gen moun ki monte sou espas ou a, epi w ap gade moun yo ou pa janm fè absoliman anyen, aprè yon nonb de tan, swa 20 tan, moun nan te monte sou espas la, ou pa fè absoliman anyen, moun nan gentan etabli l sou espas la, li konstwi sou espas la, ebyen moun sa vin devni pwopriyetè kareman. Li devni pwopriyetè. Sa se diferans ke m te vle fè antre pwopriyete e posesyon. Yon moun gen pwopriyete konsakre pa yon tit. Konsakre pa yon tit. Gon lyen moral antre ou e byen an, e lyen moral sa, dwa sa, li konsakre pa yon tit de pwopriyete. Dakò? Se lè sa nou pale de pwopriyete. Men posesyon se yon eta de fè ke li ye. Se pa dwa, piske moun nan pa gen yon dwa vre. Se yon eta de fè ou gen espas ou la, moun nan monte sou li. Se alamòd. Moun nan monte sou li. Imedyatman moun nan monte sou li, moun nan vin an posesyon. Men li pa pwopriyetè, men li vin an posesyon. E lè l an posesyon, li okipe espas la a tit de pwopriyetè. A tit de pwopriyetè. Mentenan, kite m rete nan kesyon ke moun nan poze a. Moun nan di ke lè moun nan an posesyon, kisa l ka benefisye? Si li vin gon pwoblèm, ki pwoblèm ke l ka genyen e kòman l ka rezoud pwoblèm yo? Lè moun nan an posesyon, nou di ke moun sa a ki an posesyon an, lalwa li menm gon jan ke yo jere, yo prezante, yo konprann kesyon posesyon an. Ki pwoblèm ke yon moun ki an posesyon ka genyen? Premye pwoblèm ke moun ki an posesyon an ka genyen, li ka genyen avèk veritab pwopriyetè a. Si l arive ke mwen menm m pwopriyetè a yon teren, e ke gon moun ki monte sou li, lè m di m pwopriyetè, donk, m rezoud sa deja, tout moun konnen ke si m di m pwopriyetè, m gon tit de pwopriyete. Sa rezoud deja, tout moun dakò avè m ke depi m pale de yon moun ki pwopriyetè, donk moun nan gon tit de pwopriyete. Mentenan, si l arive ke ou monte sou teren moun sa, donk ou an posesyon, de fèt, ou an posesyon, e ou pa monte sou li kòm lokatè, ou pa monte kòm gadyen, ou monte kòm mèt a tè. Donk, ou posede tè a tit de pwopriyetè. Mentenan, premye pwoblèm ke w ka genyen, ou ka gen pwoblèm avèk mèt tè a, veritab pwopriyetè a. E veritab pwopriyetè a, kisa i dwe fè? Veritab pwopriyetè a, imedyatman moun ou gen yon pwopriyete ke moun monte sou li, ou gen plizyè aksyon ke w ka fè. Youn nan premye aksyon ke w ka fè, si w wè moun ap degaje l konstwi, ou ka ale an refere devan jij dè refere pou di jij dè refere a ke ou menm se pwopriyetè espas sa a, se vre ke li pa jij dè tit, men ou mande pou li fè yon koudèy sou li, men moun sa a monte sou espas la, l ap transfòme espas la, e si l transfòme l konsa, lè m bezwen espas la, m p ap ka twouve l jan m bezwen twouve l la. M pa mande w pou di kiyès nan nou pwopriyetè, men m sèlman mande w pou anpeche ke konstriksyon an fèt sou espas la. Fò m di w ke aksyon sa ou fè la, ou ka reyisi ladan l, ou ka pa reyisi ladan l. Men ou fè jisteman pou twouve yon mezi pwovizwa ki ka pèmèt ke, enben, moun nan pa gen tan ka kontinye konstwi, li pa gen tan mete yon konstriksyon sou espas la. Lòt aksyon moun nan ki pwopriyetè a ka fè, li ka ale an revandikasyon de pwopriyete. Kote ke l ale, li devan tribinal, premyè enstans, li di ke espas sa se pou li, li vin mande, li vin revandike pwopriyete li. Oubyen li fè aksyon an expulsion des lieux. Donk, gen plizyè aksyon ke li menm li ka fè. Donk, premye obstak ke yon moun ki an posesyon ka genyen, se vizavi de veritab pwopriyetè. Dezyèm obstak, dezyèm pwoblèm ke moun nan ka genyen, se vizavi de lòt moun ki kapab pa pwopriyetè tou. Menm jan avè l, yo pa pwopriyetè. Men, ki ap chèche yo menm yon kèlkonk posesyon. Ki ap chèche yon kèlkonk posesyon, e kòm premye moun nan te deja an posesyon, imedyatman gon lòt moun k ap anpeche l jwi posesyon li kòrèkteman, moun sa li menm, li twouble posesyon li. Wè, yon moun ki an posesyon, li ka viktim de twoub. Twoub sa yo rele yo de twoub poseswa. Wè, posesyon an, imedyatman ke moun nan pa jwi posesyon li kòrèkteman, gon moun kèlkonk, yon fason kèlkonk, k ap anpeche l jwi posesyon an, lè sa a, konpòteman moun sa a k ap anpeche y jwi posesyon an, konpòteman sa a, yo asimile a yon twoub. E kòm twoub la pote sou posesyon an, yo rele twoub la twoub poseswa. An dwa, on parle de trouble possessoire. E èske moun sa a ki twouble, èske moun sa a posesyon li twouble a, èske gen yon bagay ki ka fè? Wi. Depi gen twoub poseswa, sa debouche, sa bay ouvèti imedyatman a sa yo rele des actions possessoires. Lè nou pale de aksyon poseswa, gen 3 tip de aksyon poseswa. Yon moun ki an posesyon e ke posesyon l twouble, gen 3 aksyon ke l ka fè. Se oubyen l ale an konplent, oubyen l al, li fè yon aksyon poseswa ke yo rele dénonciation de nouvelle œuvre, oubyen l ale an reyintegrand. Fò m di moun yo ke, kèlkeswa aksyon poseswa ke moun nan ap fè, kèlkeswa aksyon poseswa a ke moun nan pral entwodui devan tribinal, se devan tribinal de pè. Gen 3 tip daksyon poseswa, tou lè 3 ou dwe fè yo devan tribinal de pè. Poukisa m ensiste sou sa? Jistis, jistisyab la li menm, sa m ap di la yo gen dwa echape l. Men, m konnen pètinamman, se pa sèlman le commun des mortels oubyen moun ki pa nan domèn nan ki kapab yon lòt, ki kapab yon lòt pwofesyonèl, yon pwofesyonèl nan yon lòt domèn. Anpil nan yo ki swiv emisyon an tou, men petèt jargon jiridik yo, yo pa metrize yo. Pwosedi yo, yo pa metrize yo. Donk, de la etan, m ap di sa pou de moun ki avize, m ap di sa pou de moun tou ki de etidyan an dwa oubyen de pwofesyonèl, poukwa pa. Les avocats stagiaires, pa egzanp, m ap di sa pou yo ke kèlkeswa twoub poseswa a, li bay ouvèti a yon aksyon poseswa. Donk, nou wè, fò nou fè diferans entre la possession, les troubles possessoires et les actions possessoires. Aksyon poseswa yo, nou di ke yo kapab konplent, yo kapab dénonciation de nouvelle œuvre, yo kapab reyintegrand. Yo chak fèt pou yon rezon. E se sa ki fè ke devan tribinal, imedyatman ke ou entwodui yon aksyon poseswa devan tribinal de pè, fò w endike, fò w presize kiyès nan yo. Paske yo chak fèt pou yon rezon. Yo chak gen rejim pa yo. Yo chak gen konsekans pa yo. Sila ke w pa presize ki tip daksyon poseswa ke w fè, tribinal la, l ap ba w yon fin de non recevoir paske ou prezante devan yon aksyon endetèmine. Tribinal la p ap ka deside paske li pa konnen dirèkteman ki aksyon pou w fè. Le pli souvan, gen de ka kote ke gen de moun ki gen de difikilte e ki kontakte yon avoka. Pa moman, avoka nan fè prese, ou di mwens, avoka ka gon bagay ke li pa metrize. Epi, li gen de zerè ke li fè ki, an kèlke sòt, ireparab. Ireparab. Gen aksyon ke w fè, yo ba w yon fin de non recevoir. Ou p ap ka tounen tribinal la ankò. E ou mete moun sa nan yon sitiyasyon delikat. E sela de fason definitiv. E pafwa ou pa menm eksplike moun nan, ou p ap gen le kouraj dayè pou eksplike l. Li pral kòmanse rayi jij, pale mal a jij, paske efektivman l an posesyon. Efektivman posesyon li twouble. Vwala ke li pa ka jwenn jistis. Paske li te konfye, li te konfye sa l genyen kòm pwoblèm nan a yon homme de l'art. E homme de l'art fè yon erè ki ireparab. Èske fè erè se sa k pwoblèm nan? Se yon pwoblèm li ye. Men nenpòt moun ka fè erè. Se sa k fè yo di ke imedyatman ou menm se avoka, ou resevwa yon kliyan, kliyan an ale men ou travay ou kòmanse. Paske fò ou pran le tan nesesè pou analize fè yo ke moun nan prezante devan w nan, eksplike w la, fò w analize yo, byen analize. Fò ke ou chèche ki tèks de lwa ki an armoni avèk sa moun nan eksplike w la, fè yo, ki tèks de lwa ki aplikab an la matyè, e fò w chèche tou lè mwayen pou kapab pwouve lè fè ke moun nan te alege. Donk, ou wè tout bagay ki genyen, si w pa pran le tan nesesè pou fè tout bagay sa yo, ou pral a la va vit. Ebyen, kisa k pral pase? Ou pral mete kliyan w nan, ni ou menm tou, nan yon sitiyasyon enkonfòtab. Se sa k fè ke nou di, ka sa yo, nan kafou sa a, se pa jistisyab la, nan kafou sa a, se avoka. Se homme de l'art. Paske jistisyab la pa metrize pwosedi a. Se ou menm kounye a ki pral konnen ke moun w la se an posesyon ke li ye, li pa pwopriyetè, ou pa ka ale nan tribinal sivil. Paske fò w ka fè diferans antre aksyon petitwa e aksyon poseswa. Aksyon petitwa se pou moun ki gen tit de pwopriyete, se pou pwopriyetè yo. Aksyon poseswa, se lè moun nan okipe espas moun nan, men li pa gen tit. Ou fè aksyon poseswa. Lè ke nou di moun nan twouble, twoub lan kapab manifeste plizyè fason. Pa egzanp, twoub lan kapab yon senp enkirsyon sou byen moun nan okipe a. Pa egzanp, ann sipoze ke moun nan an posesyon de yon espas, epi gen yon lòt moun ki ale nan yon pati nan espas la, yon ti pwent ladan, epi l ap, bon, l ap pike yon bagay, l ap pike yon pikèt pa egzanp, li vide yon wòch pa egzanp. Imedyatman ou fè sa, ou twouble posesyon moun nan. Dakò? Men, moun nan toujou an posesyon. Lòt moun nan toujou an posesyon, men ou vide yon wòch nan espas, nan yon pwent nan espas ke l okipe a. Ou di mwens, ou al eseye, ou achte siman, ou achte wòch, w ap mete, w ap eseye konstwi, erije yon mi, pa egzanp. Moun nan rete an posesyon, men w ap twouble posesyon li. Lè ke moun nan toujou an posesyon, e ke gon moun k ap twouble posesyon li, ebyen moun sa a ka fè yon aksyon poseswa oubyen an konplent oubyen an denonsyasyon de nouvèl èv. Lè w fè aksyon an konplent oubyen an denonsyasyon de nouvèl èv, se pou w mande tribinal la pou l mentni moun nan an posesyon. Dakò, pou l fè sese lè twoub, pou l fè lòt moun nan sispann twouble w, e ou mande tribinal la pou l mentni w an posesyon. Wè l? Bon, m eseye montre nou, pa egzanp, egzanp ke m sot pran yo, m pale de konplent denonsyasyon de nouvèl èv. Ann imajine, pa egzanp, ou gon moun ki an posesyon, Jan an posesyon. Li genyen prè de 600 mèt kare tè l okipe, li konstwi sou yon pati ladan, epi gon moun ki vide wòch sou yon lòt pati a. Men, Jan toujou an posesyon, moun nan vide wòch. Petèt ke moun nan gen entansyon, petèt aprè li konstwi pi devan, men li poko konstwi. Jan ka fè yon aksyon an konplent. Kote ke lè li fin mande tribinal pou vin jistifye, pou vin konstate tout bagay sa yo, ebyen kounye a li mande tribinal la kounye a pou fè sese lè twoub e mentni l an posesyon. Wi. Sa, se yon senp kamyon wòch moun nan vide. Men senp kamyon wòch la, li konstitiye yon twoub. E kounye a w al tribinal, piske w an posesyon, w al tribinal, ou fè yon aksyon an konplent. W al plenyen devan tribinal la. Pou di tribinal la, m twouble. Tanpri fè sese twoub la pou mwen. E mentni m an posesyon. Sa se pou konplent. Pou denonsyasyon de nouvèl èv, ou toujou an posesyon. Pa egzanp, m pran menm Jan ki gen 600 mèt kare e ke i ta va konstwi ladan, oubyen li kòmanse konstwi. Gon lòt moun ki vin avèk sab, siman, gravye, epi kòmanse erije on mi. Li kòmanse erije on mi. Ou dimwens, pran posesyon, gon espas ki sèvi de koridò, gon koridò ke mwen ak on vwazen itilize, epi vwazen kounye a gon travay l ap fè, l ap erije on mi ki si fin fè l, m p ap ka pase ankò. Sa vle di, pasaj mwen pral obstriye, m p ap ka vin nan pwopriyete, nan espas ke m an posesyon de li a ankò. Kounye a, piske moun nan gentan kòmanse fè travay la, m ale nan tribinal, lè m fin fè, jij de pè deplase pou l konstate sa k ap fèt la. Kounye a, m entwodui aksyon an nan tribinal pou m mande tribinal la pou l fè, pou l sese, pou l diskontinye travay k ap fèt la. E pou l mande pou demoli travay ki te deja fèt yo. E kounye a la, m ap fè yon aksyon an dénonciation de nouvelle œuvre. M vle moun yo konprann sa m ap di a. Ti nyans ke m ap fè soti a. M an posesyon. Posesyon m twouble. M vle fè yon aksyon poseswa. Men se kiyès m ap pou m fè? Yo chak gen de konsekans. Chak gen yon ka byen espesifik ke m ka fè y. M sot pran de egzanp. San m pa vle fè redit, kite m repran yo e sèt fwa si avèk plis kalm pou m eksplike zanmi telespektatè yo. Paske gen anpil moun ki an posesyon. Si pa t gen sa, m pa kwè m t ap gen kesyon sa ki vin twouve m, ki vin, pa t ap gen moun ki mande m pou m eksplike sa. M di ke Jan an posesyon de 600 mèt kare de tè. Mentenan, nan, Jan menm gentan konstwi, sa ka rive ke l ap konstwi oubyen gentan konstwi, li menm abite sou espas la. On jou Jan leve, epi gon moun, Jan wè gon moun ki vin vide yon kamyon wòch sou yon pati nan espas ke l okipe a tit de mèt la, yon pati nan espas ke l an posesyon de li a. Imedyatman ke kamyon wòch la vide, ebyen, Jan twouble, posesyon li twouble, e sa bay ouvèti a yon aksyon poseswa. Mentenan, ki aksyon, piske m di gen 3 tip daksyon, genyen konplent, genyen denonsyasyon de nouvèl èv, genyen reyentegrand, kiyès nan yo Jan ka fè? Pa bliye m te di ke konplent nan oubyen denonsyasyon de nouvèl èv la, pou moun nan fè y, fò ke moun nan an posesyon. Moun nan pa deposede, moun nan an posesyon. Sèlman posesyon an twouble. E imedyatman, pa egzanp, moun nan okipe, moun nan an posesyon de 600 mèt kare de tè, epi gon lòt moun ki vin vide yon kamyon wòch sou menm espas sa a, ebyen moun nan twouble. E nan ka sa a, aksyon ke Jan ka fè, se aksyon poseswa an konplent. Y ap prale nan tribinal de pè an matyè poseswa e fò l presize ke li vini an konplent. Li vin plenyen. Li vin di ke posesyon li twouble e li mande tribinal la pou, an kèlke sòt, faire cesser les troubles et maintenir l en possession de tout espas la. Sa se premye ka a m te eksplike a. Dezyèm ka a, se dénonciation de nouvelle œuvre, ankò fò moun nan an posesyon. Se lè ke moun nan, pa egzanp, menm jan sa a ki genyen 600 mèt kare de tè ke l an posesyon de li, epi i gon moun ki vin wè k ap, ki nan yon pati nan espas li a, ke nan pwosesyon de li a, gon moun an kèlke sòt k ap erije yon mi, k ap fè yon travay. Se kòmsi moun nan gon ide pou l posede rès espas la. Piske travay lan deja kòmanse. Wè nan premye ka, travay la poko te kòmanse. Wòch la vide. Men nan sa, travay la kòmanse. Travay la kòmanse nan sa a. Ebyen, Jan ap prale ankò tribinal de pè an matyè pwoseswa, men l ap presize vini an denonsyasyon de nouvèl èv. Sètadi moun nan gon travay frèchman l ap fè. Si kite ke travay sa fini, sa pral nwi posesyon li. Sa pral deranje l enòmeman. E vini pou l mande tribinal la, pou tribinal la diskontinye travay k ap fèt la. E si gen travay ki te deja fèt, òdone demolisyon yo. Sa, se dezyèm aksyon ke moun nan ka fè, aksyon an denonsyasyon de nouvèl èv. Wè, m vle moun yo, m vle ke zanmi telespektatè, sitou des étudiants en droit, des avocats stagiaires, pourquoi pas les confrères avocats, pou yo reyalize ke aksyon yo fèt dans des cas déterminés. Gen sitiyasyon ke nou ladan nan tribinal, se nou k chèche yo. Tèks yo la. Se pa yon bagay ke mwen menm m envante. Se tèks yo m gade. Se vre ke yon nonb de tan yon moun gen ap fè yon bagay, gen ezans ke w gen plis ke yon lòt moun. Petèt ke w gen syans la plis ke yon lòt moun. Gon metriz ke w gen, ke w gen plis ke yon lòt. Men posiblite a vin devan w pou ke w metrize, kèlkeswa ou menm se yon lòt pwofesyonèl, kèlkeswa se yon pwofesyonèl avoka, vwala yon okazyon pou metrize aksyon pwoseswa yo. Ou pa ka deside fè yon aksyon pwoseswa alò ke w pa ka jistifye ke w twouble. Paske lè w an posesyon, pou w kapab fè aksyon pwoseswa, fò w ka jistifye ke posesyon w twouble. Fò w ka jistifye ke w viktim de yon twoub pwoseswa. Si w rive tribinal la e ou pa ka pwouve ke w viktim de aksyon pwoseswa, bon, tribinal la p ap ka fè dwa a demann ke w fè la. Twazyèm aksyon pwoseswa, anvan nou pran poz la, twazyèm tip de aksyon pwoseswa, se aksyon an reyentegrand, ki nètman diferan de de lòt yo. Alò, fò m di nou ke de lòt aksyon yo, aksyon an konplent ou aksyon an pwoseswa, lè w rive tribinal la, lè w di w ay fè yo, gen yon seri de bagay fò w ka jistifye. Gen de eleman fò w ka jistifye. Premyèman, fò w ka montre ke ou an posesyon anal. Sa vle di ke posesyon, ou okipe espas la depi 1 an. Fò w montre ke twoub la pa depase 1 an. Si gon twoub w ap ou viktim de li, e ke moun nan, e ke twoub la gen 1 an pase ou pa janm fè absoliman ryen, ebyen, ou p ap ka tounen sou sa ankò. Ou p ap ka fè aksyon pwoseswa. Fò w ka montre ke w an posesyon pezib, piblik. Sètadi ke se pa w pa gen an kachèt. Tout moun konnen ke se ou ki an posesyon de la. Non ekivòk. Sa vle di ke se pa yon bagay moun ap di, a sa se pou ou, sa se pa pou ou. Non, fò ke posesyon an non ekivòk. Fò l pa gen ekivòk. Kontini. Sa vle di ou posede e ke tout moun konnen ke w an posesyon e ou posede a tit de pwopriyetè. Se pa pou yon moun ke w posede. Se pa jeran ou ye. Se pa lokatè ke w ye. Si w jeran oubyen w lokatè, ou p ap ka fè aksyon pwoseswa. Paske pou fè aksyon pwoseswa, fò ke w ka jistifye ke ou menm ou an posesyon a titre de pwopriyetè. Twazyèm aksyon se aksyon an reyentegrand, ki nètman diferan de de premye yo. Wè de premye yo gen de pwen komen. E yonn nan pwen komen ke yo genyen, non sèlman kesyon posesyon anal la, sa vle di ke ou an posesyon depi 1 an, men lòt pwen komen ki an kèlke sòt trè enpòtan ke yo genyen, se ke moun nan an posesyon. Moun nan an posesyon. La personne n'a pas été dépossédée. E se sa ki grann diferans antre aksyon an konplent, an denonsyasyon de nouvèl èv, ke nou pale de yo deja, e aksyon an reyentegrann. Pou aksyon an reyentegrann nan, fòk-til byen ke ou kapab jistifye ke ou deposede. On moun ki te an posesyon, yo deposede l. Et la personne a été dépossédée violemment. C'est-à-dire, la personne a été dépossédée avec violence. Fò w ka jistifye sa. Tribinal la, tribinal de pè ki pral tande, paske kisa ou pral mande tribinal la? Ou pral mande tribinal la pou l reyentegre w nan espas la. Pi reyentegre w paske ou te deposede avèk vyolans. Te genyen de vyolans tèl ke w pa t ka reziste, ou te deposede e w mande tribinal la pou y reyentegre w. Jeneralman, moun, dans la pratique, hein, dans la pratique, moun ki pwopriyetè yo, yo konn itilize aksyon sa anpil. Poukisa? Se pa paske yo pa t kale au petit droit non. Men, ou konnen, au tribunal de paix, aksyon yo fèt pi vit. Byen ke gen ti pwoblèm ay tou, wi. Men, lefèt ke aksyon yo, desizyon fèt pli vit, pwosedi a mwen long, dakò? Pwosedi a mwen long, donk pli kout. Sa rive ke gen de pwopriyetè, enben yo prefere fè yon aksyon an reyentegrann olye ke yo tann tout peripesi ke sa pral pran nan tribinal premyè enstans pou yo ta va fè yon aksyon petitwa. Men, pa bliye ke pou moun yo ki renmen fè sa, fò w konnen ke se yon aksyon poseswa ke w fè, e desizyon ke w pral genyen nan men w nan, li p ap janm aki lotorite de la choz jije. Li p ap janm aki lotorite de la choz jije. Men, pou m retounen nan sijè a, m di aksyon an reyentegre nan, premyè kondisyon an, se paske fòk, il faut qu'il y ait dépossession, et il faut que la dépossession ait été faite de façon brutale. Donk, lè w nan tribinal la, ou menm ou entwodui aksyon sa a, jij la, li menm, li gen de bagay l ap chèche. Est-ce que la personne a été dépossédée? Est-ce que la dépossession a été brutale? Si nan fè yo ke w prezante a, nan pyès ke w pwodui a, dakò, ki pwal an kèlke sòt eklere lantèn tribinal la, si w pa ka jistifye ke w te deposede, si w pa ka jistifye ke deposesyon an te fèt avèk vyolans, ebyen tribinal la p ap ka rann yon desizyon, p ap ka satisfè a demann ke ou fè a. Donk zanmi ki te mande m pou m te pale pou li de ki tip de obstak yon moun ki an posesyon kapab sibi, kapab viktim de li, m byen eksplike l ke obstak yo kapab vini de pwopriyetè espas ke l an posesyon de li a, m eksplike l kòman. Li kapab vini tou de lòt moun ki kapab, an kèlke sòt, vle diskite posesyon avè l. M di kòman sa ka fèt? M eksplike ke lè yon moun an posesyon, imedyatman ke gen yon obstak kèlkonk ki fè ke li pa ka jwi de posesyon l kòrèkteman, donk moun nan viktim de yon twoub poseswa, e depi gen twoub poseswa, sa bay ouvèti a yon aksyon poseswa. M di gen 3 tip d'aksyon poseswa, an konplent, an denonsyasyon de nouvèl èv e an reyentegral. N ap pran dezyèm poz nou, e lè nou retounen, n ap tounen pou dènyè liy dwat emisyon an. Konbyen kay ak antrepriz ki t ap plonje nan fè nwa si moun Okap pa t gen R&B Construction et Quincaillerie? Nan nimewo 96 ri 11 e 12 H nan mitan vil Okap, se la R&B Construction et Quincaillerie chita pou l desèvi tout yon rejyon. Nou vann e enstale sistèm solè. Nou vann inverter tankou Sunny Island, Sunny Boy, Power Mister Hybrid, Inverter Hybrid e G4, soti 3 pou rive 12 kilowat. Nou san limit. Nou gen batri lityòm e Power Mister 10 ak 14.3 kilowat. Batri Vitesse ak batri Power Mister 5 kilowat. Nou gen pano solè mono 460, 550 wat, 600 wat, bifasyal Trina, JE Solar, Canadian Solar, se nou pi rèd. Depi l monte nan lespri w, nenpòt sa l te ka ye rele nou, si l pa deja la, n ap kòmande l nan yon bat je. R&B Construction et Quincaillerie, nimewo 96, ri 11 et 12 H, Okap Ayisyen. Rele nou pou enfòmasyon ak kòmand nan 36 93 46 57, 41 11 00 40. Ekri nou nan rbquincaillerie@gmail.com. Avèk R&B Construction et Quincaillerie, chaque détail compte pour bâtir l'avenir. Nou retounen, sèt fwa si, nou nan dènyè liy dwat emisyon an. Se vre ke reji a di nou ke pa gen anpil tan ki rete, men m pa renmen lè m vini avèk tèm yo epi m pa gen tan pale de yo. Sa ka rive ke m pa rantre nan tout pwofondè dezyèm sijè ke m te gen pou pale de li an, men kanmenm m ap entwodui. M ta pral pale de pèn. Donk nou wè, m soti nan dwa sivil, m pral nan dwa penal. Depi m di pèn, m nan dwa penal. Pa bliye moun yo ke gen yon ansanm de konpòteman. Dwa penal se dwa an kèlke sòt ki prevwa, ki gen ladan l tout dispozisyon ke yo pran pou moun ki ap dezobeyi lalwa. Nou di ke gen yon ansanm de konpòteman ke moun genyen, lè w genyen yo ou dezobeyi lalwa, ou anfrenn lalwa. E lè w anfrenn lalwa penal, ebyen yo di ke w komèt yon enfraksyon. E mentenan, lè w fin komèt enfraksyon sa a, sa ka rive ke yo mennen w tribinal. E si enfraksyon an karakterize, si gen de pyès jistifikativ, tribinal ap rann on desizyon kontre ou, ap rann on jijman kontre ou, e jijman sa a ap pwononse yon pèn kontre ou. L ap pwononse yon pèn. Donk, an gwo, e kisa yo rele pèn an matyè penal? Dayè, se yon sijè ki trè enpòtan, pale de pèn. M ap sèlman kòmanse jodi an. Se trè enpòtan. Pèn nan kisa li ye? Pèn nan se yon, an kèlke sòt, se yon sòt de sanksyon. Se yon sòt de pinisyon. Je dirais se yon sòt de chatiman ke yo enflije a yon moun ki an kèlke sòt te gen yon konpòteman kote ke li te aji an deyò de la lwa. Lè yon moun te aji an deyò de la lwa, lè yon moun komèt yon enfraksyon, tribinal la rann yon desizyon, yo kondane w. Kondanasyon sa a, yo an kèlke sòt, piske se an matyè penal ke nou ye, gon pèn, ebyen, pèn nan li menm, se chatiman ke yo enflije a moun nan. Chatiman ke yo enflije a moun nan. Mentenan, anpil moun konn ap pale, e pa de mwen, menm de moun ki nan domèn nan, k ap di, bon, ki enpòtans pèn nan? Èske sa vo lapèn oubyen èske pèn nan gen yon konsekans vrèman sou sosyete a, sou otè enfraksyon an? Paske pa bliye, lè moun nan komèt yon enfraksyon, li dezekilibre lòd nòmal sosyete a. Se pa moun nan sèlman ki viktim nan, ki an kèlke sòt e sibi de aksyon moun nan. Sosyete a, an jeneral, an kèlke sòt, sibi de sa moun nan fè a. Donk, se sa k fè ke lalwa li menm, E yo enstore yon ansanm de prensip pou ke lè yon moun ou pa respekte lè lwa etabli prensip sa yo, ebyen gen de pèn k ap tann ou. Men ki konsekans pèn sa yo ka gen? Premyè konsekans pèn nan ka gen lè yo enflije yon pèn a yon moun, se sou moun nan dirèkteman. Donk, an kèlke sòt, pèn nan li menm, i frape dirèkteman moun ki otè enfraksyon. Pèn nan gen nati a koze yon soufrans. Ou pa ka gen yon konpòteman, pa egzanp, ou tiye yon moun epi w ap tann ke w pase men nan tèt ou oubyen non. Ebyen, yo pran yon desizyon, yo pwononse yon pèn kontre ou k ap frape w dirèkteman. Ou pa ka kraze afè yon moun, ou pa ka bat yon moun, ou pa ka pran dlo ou voye sou yon moun epi pou kwè ke se konpliman yo pral fè pou ou, non. Ap gen yon desizyon de jistis ki an kèlke sòt ap pwononse yon pèn kontre ou. Donk pèn nan li menm, i koze yon soufrans dirèkteman a otè enfraksyon an. Dezyèm konsekans pèn nan ka genyen, se ke i dekouraje ni moun nan ki komèt enfraksyon an, ni moun ki te gen entansyon komèt enfraksyon, yon enfraksyon parèy, sosyete a an jeneral. Se sa k fè ke yo toujou di, nan yon sosyete ki ap ankouraje enpinite, ebyen m ba w garanti, ap toujou gen pwoblèm. Imajine w ke moun nan, l ap dezobeyi lalwa, l ap gen de konpòteman ki repwochab, epi pa janm genyen ankenn desizyon ki pran kontre li. Ebyen, lè sa ou ankouraje lòt moun, lòt moun an kèlke sòt k ap viv sa de lwen, y ap di pa gen pwoblèm, ebyen m ka fè sa tou. M ka fè sa tou. Donk de la etan, lè yo pran desizyon sa yo, lè yo, jeneralman, lè yo pwononse yon pèn, non sèlman i koze yon soufrans a moun nan, ki an kèlke sòt pral oubyen nan prizon, oubyen yo pral kondane a dè travo fòse, etsetera. Non sèlman sa, men i dekouraje moun nan, menm si moun nan vin libere, i di, A! M p ap fè sa ankò. Lòt moun ki t ap swiv l ap di, A! M p ap fè sa ankò. Sosyete a, tout lòt moun ap santi ke yo plizoumwen nan yon sosyete de dwa, yon sosyete ki ekilibre. Y ap viv kote ke, enben, yo di ke gon bagay k ap pwoteje yo. Men si pa genyen kenn desizyon ki pran, c'est le règne de l'impunité, e lè sa, depi se moun ap kwè ke yo ka fè sa yo vle. Donk, pèn nan gen fonksyon sa, gen konsekans sa, se dekouraje, dekouraje ni moun nan ki te komèt enfraksyon an, otè enfraksyon an, ni lòt moun k ap viv sa de lwen. E twazyèm konsekans ke pèn nan genyen, se la rééducation, la réinsertion de endividi a nan sosyete a. Ou imajine w, gen de bagay ke moun nan fè, le pli souvan i konn pa t panse ke sa t ap mennen a sa. Se vre ke an Ayiti yo di nul n'est censé ignorer la loi, men sa se yon ekri. Men dan la pratik gen anpil bagay ke moun nan fè i pa konnen. Imedyatman ke i fè l epi i viktim, i sibi yon pèn, ba w garanti ke, ann imajine se yon pèn nan prizònman pa egzanp, moun al nan prizon. Lè moun nan retounen ou ka sezi wè ke moun sa a, i atenn yon nivo de sajès k ap fè ke non sèlman i p ap komèt sa ankò, men gen anpil lòt bagay ke i p ap fè ankò, paske i p ap vle retounen nan prizon, sitou jan nou konnen prizon nou ye an Ayiti. Se tout yon sijè, se tout yon chapit lè n ap pale de pèn. Dayè, nou pral gen pou n presize les différents types, les différents types de peines. Pèn yo pa rann o aza. Gen de koz ki kapab ogmante oubyen diminye pèn nan, gen koz tou ki kapab, malgre moun nan koupab, men lalwa prevwa ke pou yo pa pwononse pèn kont moun nan, nan yon seri de ka. Gen de koz tou ki kapab atenye, diminye pèn nan. Gen de ka kote ke malgre moun nan komèt yon enfraksyon, men moun nan pa responsab, moun nan iresponsab e nan ka sa, lalwa prevwa pou yo pa pwononse pèn kont moun nan. Sof ke jodi a nou pap ka wè tout bagay sa yo. Nou pap ka wè tout bagay sa yo, paske lè a deja rive. N ap sèlman pran le tan pou n di zanmi telespektatè ki t ap swiv nou mèsi. Mèsi PDG, mèsi Jean Claude, mèsi Jean Claude Charles ki se PDG nou, mèsi Jacques Alex ki se zanmi nou, kolaboratè nou. Nou di tout moun ki t ap swiv nou mèsi. Randevou kase pou semèn pwochèn e m ban nou garanti ke semèn pwochèn n ap kòmanse avèk tematik sa a ki gen rapò avèk lapèn. Sa vo lapèn pou nou pale de sa, piske fò moun yo konnen pa rapò a konpòteman ke yo genyen, ki pèn k ap tann yo, de sòt ke plizoumwen y ap konnen kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè. Mèsi tout moun! Randevou kase pou samdi pwochen. Tchaw!